Gwo bonjou pou nou tout, byenvini nan aktyalite foutbòl sou Foutboloji. N ap kòmanse avèk seleksyon U17 nan kategori medam yo ki kontinye ap fè gwo eksplwa e k ap make istwa tout bon kote yo nan wout la y ap mache dwat pou wè si yo ta kalifye pou koup dimond nan kategori yo a. Yè lendi 2 fevriye 2026 la, jèn grenadye yo valide tikè yo pou dènye faz eliminatwa mondyal mwen de 17 an ki pral òganize nan peyi Mawòk ane sa menm an 2026, kote yo bat Gwatemala 3 gòl a 0. Ayiti te domine gwoup C a avèk anpil bèl viktwa, 6 1 kont Antigua e Babouda, 5 0 kont Sent Lisi, 3 a 0 kont Il Kayiman e 3 a 0 kont Gwatemala. Match sa ke anpil moun te atann li pral yon match ki difisil e yon match ki t ap konplike pou jèn medam nou yo, men sa pa t pran tan. Christelle Chatelain te gentan ouvè skò a depi nan katriyèm minit, vin jwenn Keisha Gay frape ankò nan senkyèm minit, epi avan premye mitan fini, Kerdina Lamour ta pral ranje koze nou nèt kote li mete yon twazyèm gòl nan filè Gwatemala. Epi dezyèm mitan an te fini tèt frèt, san presyon, medam yo te mete tout entèlijans yo deyò pou yo te kapab konsève skò yo epi fini premye nan gwoup C a, 4 viktwa sou 4, 12 pwen, 17 gòl make epi yo ankese yon sèl. N ap travèse ann Itali nan koze transfè, Jean Philippe Mateta ki se atakan fransè a rate okazyon pou li ta jwe nan Milan AC. Yon transfè ki te fin boukle ant Crystal Palace e Milan AC, men malerezman, Jean Philippe Mateta tonbe nan tès medikal. Jwè fransè a ki gen yon pwoblèm nan jenou, ke doktè Milan AC yo pa t vle pran responsabilite pou valide yon transfè konsa, sitou ak koze Lig dè Chanpyon k ap tann klèb la nan sezon k ap vini. Malgre sa, Jean Philippe Mateta te toujou rete nan fòm nan Crystal Palace, kote li make 10 gòl nan 34 match. Li se titilè endiskitab anba lidèchip Oliver Glasner e li pa montre okenn pepen fizik, aparaman. Kounye a, jwè fransè a ap retounen nan klèb li Crystal Palace, sof si ta gen sipriz, paske Juventus ap swiv dosye a de prè, men li ta vle negosye a yon pri ki pi ba. Toujou nan koze transfè, Karim Benzema divòse avèk klèb li Al Ittihad. Aprè 2 zan edmi pase nan ekip Al Ittihad la, ansyen Balon dò 2022 a te rantre nan konfli dirèk avèk klèb la sou kesyon pou pwolongasyon kontra. Li te jije òf klèb la te fè l la pa respekte valè li. Li te fistre e te deside pa jwe dènye match chanpyona a avèk Al Ittihad. Finalman, Benzema pa pran anpil tan, li tou pran yon kamyonèt lage li nan yon lòt ekip toujou an Arabi Saoudit, kote antrenè Al Hilal la ki se Simone Inzaghi rive konvenk Benzema pou l siyen yon kontra 1 an edmi jiska jen 2027. Avan li pati, Benzema voye gwo mesaj ak respè bay fanatik Al Ittihad yo. Li raple yo ke yo te fè yon double an 2025, epi nan klèb sa a li make 54 gòl nan 83 match. N ap travèse nan peyi Lespay kote Lamine Yamal di rèv li se pou l ta fè tout lavi l anndan ekip FC Barcelone nan. A sèlman 18 an, Lamine Yamal deja pale tankou yon lejand ki an konstriksyon. Pandan yo t ap onore li pou sezon 2025 li sot fè a nan gala Mundo Deportivo, jèn jwè a te pwofite voye yon mesaj klè bay dirijan yo, Mwen swete rete nan Barcelone pou tout lavi m. N ap raple ke Lamine Yamal ap viv pi bèl moman nan karyè li kote li sot fini dezyèm nan Balon dò, li pote nimewo 10 e li deja make yon tripo-dòbo pou sezon sa a. Kote li jwe 28 match, li make 13 gòl e delivre 13 pas desiziv. Men toutfwa, li di fokis la se sou match kadefinal Copa del Rey ki pral fèt kont Albacete. Toujou nan peyi Madrid, Atletico sanble mete men sou nouvo Pedri a. E finalman, Atletico ap konstwi lavni malgre gen dout sou kontinite Diego Simeone nan tèt ekip sa a. Aprè yo fin siyen Ademola Lookman, Colchoneros yo jwenn yon akò avèk Elche pou siyen jèn milye teren Rodrigo Mendoza ki gen sèlman 20 lane, ke yo sinome nan peyi Lespay nouvo Pedri a. Se yon transfè ki koute anviwon 16 milyon plis bonis avèk yon kontra jiskan 2031. Toujou nan koze transfè, Raheem Sterling k ap monte yon lesyèl pa do kote li sot pase yon move ane 2025 lwen teren. Jwè a gen sèlman 31 lane. Union Berlin ta di non avèk pwopozisyon ke yo te fè pou ta siyen atakan anglè a, Raheem Sterling. Direktè espòtif klèb sila deklare ke nou pap bay dosye sa a okenn swit. Yon fraz ki fè mal anpil, ki ta montre ke foutbòl la vann nou, li pa bon papye. Te gen yon tan, Raheem Sterling te konsidere kòm youn nan meyè jwè nan mond lan, men domaj, gade kòman sa ap dewoule a 31 ane sèlman. A Bilbao, Nico Williams refrape ankò anba maladi pibalji. Finalman, sezon 2025-2026 la tounen yon kochma pou Nico Williams. Aprè yon premye blesi nan lenn, atakan Athletic Bilbao a fè rechit ankò avèk pibalji a. Selon emisyon El Chiringuito, trètman an pa mache, li pa efikas. Nico Williams kapab absan ant 6 a 8 semèn. Nan Real Madrid, malgre viktwa a, laprès toujou rete trè kritik e sevè anvè ekip madrilèn nan. Real Madrid bat Rayo Vallecano 2 gòl a 1, men pèfòmans lan kite anpil dout. Malgre gòl Vinicius avèk Kylian Mbappé nan fen match la, ekip la toujou san direksyon klè. Yo te deja pèdi 4 gòl a 2 devan Benfica nan Lig dè Chanpyon, yo elimine devan Albacete nan Koup di Wa. Real Madrid Alvaro Arbeloa ap mache sou yon fil. Laprès espanyòl rete trè kritik, yo di se dezòd taktik, siflè nan Bernabeu a, ekip la pa balanse ditou. Men malgre tou, Real rete a sèlman yon pwen de Barcelone ki nan tèt Liga a. Men danje a tou pre. Douglas Costa soti o somè an Ewòp pou l rive nan katriyèm divizyon nan peyi Itali. Douglas Costa, ansyen vedèt Bayern Munich ak Juventus, siyen nan Chievo Vérone k ap evolye nan katriyèm divizyon an Itali. A 34 an, brezilyen an aksepte reyalite a avèk anpil imilite. Li deklare ke mwen kontan anpil, mwen retounen an Itali. Yo toujou byen resevwa m isit la. Pou Larisi, ta sanble Infantino vle louvri pòt la. Foutbòl ak politik rekwaze ankò yon lòt fwa. Gianni Infantino, prezidan FIFA, estime esklizyon Larisi depi 2022 a pa pote okenn solisyon. Entèdiksyon sa a pa reyalize anyen. Li kreye plis fristrasyon avèk rayisman. San li pa pwomèt yon retou imedya, Infantino vle relanse diskisyon an e menm chanje estati FIFA pou pa entèdi peyi ankò pou rezon politik. Yon dosye ki eksplozif kote se UEFA ki ap genyen dènye mo a.